Anpil gwo menas m ap resevwa aktyèlman pou transfè pa m. Mezanmi, ann eseye tanpere nou e si nou ta renmen konn plis bagay de sa m pral pale la, enstale nou pou nou konprann anpil bagay. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kote ou konnen depi ou la sou chanèl sa, ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt. Sann pa fè anpil pale anpil ann pase nan sijè prensipal nou an ki se transfè pa m byen rapid. Avan tou pou m verifye avè nou, m vle fè nou konnen mwen se yon manb anndan transfè pa m menm jan avè w ki enskri a. Sa vle di se pa mwen menm ki mèt konpayi a, nou konnen mèt konpayi a li se mesye Jean Marc Joseph. E m te fè yon videyo m te moutre nou kiyès ki pdg transfè pa m e nou te wè lè pdg transfè pa m t ap fè yon live, mwen te fè Live la osi pou m te moutre nou kiyès ki pdg transfè pa m, sa vle di mwen se yon user anndan transfè pa m menm jan avè nou. Mwen jis fè videyo pou m te pataje opòtinite a ansanm avè nou. Men gen nou menm ki pran sa vrèman pèsonèl, nou ap menase m swa sou telefòn mwen, oubyen pa email mwen, oubyen nan kèlke kòmantè, domaj mwen pa kite kòmantè ki gen betiz ladan yo pase sou chanèl mwen an. Ebyen w ap gade la pou wè. Mwen genyen anviwon 156 moun ki enskri sou link mwen an malgre se pa tout moun sa yo ki envesti, sa vle di m moutre ou menm jan ke ou menm ou tap fè maketin pou transfè pa m nan mwen menm osi m tap fè li. Pandan dènye tan yo la nou ka wè gen anpil chanjman ki fèt nan transfè pa m swa gen moun ki tap rele m pou taks ki vrèman wo, gen moun ki tap rele m pou pwoblèm sipò, gen moun ki tap rele m tou yo tap di m yo pa ka resevwa kodigo oubyen kòd pou yo kapab verifye kont yo a. Ebyen mwen menm tou m te gen pwoblèm sa yo avèk kèlke moun ki te deside enskri tou, sa vle di pwoblèm nan la, li la pou nou tout lè li pase. Si nap gade byen, mwen menm mwen jis yon user kap konsome menm jan avè nou. Si ou menm ou te deja enskri nan transfè pa m, m panse wap jwenn email sa ke anpil moun ap plenyen pou li aktyèlman la e anpil moun ap rele m pou li. Dosye sa li yon ti jan vrèman biza pou mwen, si ou bezwen konn plis enfòmasyon de dosye sa, men kijan ou pwal ekri sipò transfè pa m. Premyèman kisa wap fè, ou prale sou kont ou an, ou prale kote ki make account lan, ou prale kote ki make support ticket. Lè ou fin rive nan support ticket, lè sa wap klike sou li, lè ou fin klike sou li, wap gen opòtinite pou pase tout ide w, pou pase tout kòlè w, wap annik klike sou New ticket, lè sa a wap ka pase tout kòlè, wap ka di tout sa w vle konnen yo san okenn difikilte. La wap wè tout bagay sa yo se depan de ou menm, pa depan de mwen menm. Ok, kisa email la di? Nap wè la se username mwen an ki se Aijandari 1997. Kisa yo di? Yo di salut. Mesaj pou depatman moun ki pale kreyòl sèlman fas ak dola kap monte plede monte san desann. Jan nou wè l la se konsa m ap li. Nou deside desann nan frè enterè transfè pam yo e chanje pri plan yo apati de jodi a. Pou kapab envesti nan transfè pam w ap bezwen pou pi piti 700 dola pou rive 9999 dola. Nou ap raple tout moun avan ou envesti chache bon jan enfòmasyon de envestisman e envestisman ou fè nan transfè a nan transfè pam dire 182 jou. Mèsi transfè pam ap toujou avèw. Ok. Tankou mesaj sa yo voye a, yo voye l pou nou tout ki deja nan transfè pam. Kisa li di? Li di mesaj sa pou sèlman pati moun ki pale kreyòl. Yo di fas ak avèk dola k ap plede moute, k ap plede desann, yo deside desann nan frè yo te mete pou transfè pam nan, moun t ap fè retrè a ki te vrèman ekstra ekstra òdinè ki pa t respekte, yo desann li. Epi kounye a la, yo moute plan envestisman yo, retire ti plan 25 dola, 50 dola, 100 dola, ki te 99 dola anviwon, epi yo retire plan 499 dola oubyen 500 dola epi yo retire plan 299 dola si m pa twonpe m. Anfèt m bliye egzakteman kòman l te ye oubyen anvan videyo a fini m pral fè yon rechèch sou plan yo pou m ka prezante nou tout plan yo. Ok ban m chache plan ki te la ansyen yo pou nou ka konprann pi byen. Kisa m fè pou m ka konprann li, pou m ka jwenn yo? Ok m prale dirèkteman sou Facebook transfè pa m nan. Ok, pou kontinye n ap gade la plan ki te genyen oparavan jan m t ap esplike nou an, se te plan 25 dola, 50 dola, 99 dola, 299 dola, 499 dola, epi 700 dola, epi 999 dola, epi 2999 dola. Toudenkou ki pase aktyèlman avèk plan 700 dola. Epi si nou monte sou platfòm nan pou nou wè envestisman yo ki se 700 dola, 999 dola, 2999 dola, epi 9999 dola. Tout plan sa yo pou yon espas de 182 jou. Sa vle di, se konsa bagay yo ye, jan nou wè a, mwen menm tou, mwen se yon user nan transfè pa m menm jan avè nou. Sa mwen te anvi di nou ankò, pa rapò tout sa k ap pase anndan transfè pa m aktyèlman la, m wè gen anpil nan nou, swa ke n ap pale lèd ansanm avè m, epi n ap pale lèd a kèlke pòs ke PDG transfè pa m fè a. Pou enfòmasyon pou nou, m ka di nou èske transfè pa m kraze, m ka di nou non transfè pa m pa kraze, e si nou ta fè yon kout pye pase sou Facebook la jan ke nou t ap gade talè a, sa se kont transfè pa m nan, nou ka wè kijan transfè pa m, transfè a ap byen mache oubyen transfè pa m monnen an ap byen mache. Kisa li ye? Se yon platfòm ki pèmèt ou kapab voye lajan nenpòt kote ou ye nan mond lan, e nou ka wè Anpil timoun nan Ayiti yo vrèman apresye sa, sa vle di jiskaprezan transfè pa m ap rezoud yon pwoblèm ou menm ou gen dwa pa asepte, ou gen dwa pa renmen. E n ap gade la, si nou vle nou ka al sou paj sa, n ap wè kòman timoun Ayiti yo ap byen pase anndan sistèm transfè pa m nan. E aktyèlman la tou nou ka wè transfè pa m vini avèk transfè pa m paryaj ki pèmèt ou kapab parye sou ekip ou san ke ou pa bezwen fè anpil redi. Imajine ou te parye sou Chelsea oubyen ou te parye sou Real Madrid, ou t ap kapab fè anpil bagay, sa pral depan de chans ou. Mwen menm m pa ka di transfè pa m kraze, m pa ka di l pa kraze paske jiskaprezan l ap rezoud yon pwoblèm ke anpil moun asepte. Ou menm ou gen dwa pa jis asepte li, sa vle di si w gen yon pwoblèm deplis ou kapab ekri nan imèl yo ki se transfèpam88@gmail.com jan ke n ap gade a la. Ou kapab voye kòmantè ou oubyen ou kapab di men pwoblèm ou genyen, yo menm yo ap reponn ou pou yo di w men kòman, men kòman, men kòman. Mwen menm m pa ka reponn kèlke kesyon ki vrèman biza pou mwen. Epi sistèm maledve nou an fò nou kite l osi paske moun nan pa ret avè nou e li pa dwe nou tou. Nou kapab pa antre nan transfè pa m li pa yon obligasyon. Men sa pa vle di tou pou nou kapab di nenpòt bagay avèk yon pèsonalite yon moun paske siksè se yon bagay ki vrèman difisil pou fèt paske pousantaj moun ki fè siksè nan mond lan vrèman minim. Lè yon moun fè siksè nou dwe respekte sa malgre m konnen nan kominote nou an nou pa abitye ak sa vrèman. Kisa m te gen pou nou ankò? Ok m pral pase sou pati transfè pa m monnen an, n ap gade la, transfè pa m monnen, m pral antre sou platfòm nan. Ok, m pral antre sou platfòm pa m nan pou m montre nou èske vrèman vre li ap fonksyone paske mwen menm tou m gen kòb an goud sou li. M pral antre enfòmasyon mwen yo. Paske jiska prezan m se youn nan premye moun ki genyen kont nan pati transfè pa m transfè sa. Ok, n ap gade la aktyèlman la si yo ta di m konbyen kòb mwen gen sou kont mwen la, mwen gen 15543 goud ki vrèman evalye avèk yon kantite dola. N ap gade la se yon retrè mwen te fè nan transfè pa m epi mwen te voye l dirèkteman ki te vin ban mwen kòb sa n ap gade a la ki se 15543 goud. Nou ka gade kòb sa te antre premye avril. Sa vle di jiska prezan anpil moun ap plenyen men transfè pa m kontinye travay e kontinye ap fè chemen li e si pa t gen kritik tou li t ap gentan detwi. Pa rapò avèk kritik nou yo sa pèmèt li avanse e li menm tou li evolye de jou an jou. Mwen menm jan ke m deja di nou an, m pa yon mòb kòmsi ki ap travay anndan transfè pa m jan ke nou panse l la, mwen jis yon user menm jan avè nou. Se sa mwen te bezwen klarifye pou nou e pou nou te byen konprann, pou nou sispann di m kèlke bagay ki vrèman biza sou WhatsApp mwen, e konsa tou pou nou te di kèlke bagay ki vrèman biza anba paj Facebook PDG transfè pa m nan ki se Mesye Jean Marc Joseph. Ok se la mwen rive nan pati videyo sa e si w se yon moun ki ta renmen avanse nan kèlke bagay swa se sou kripto oubyen sou dropshipping oubyen sou lòt bagay yo tankou bagay ki ka pèmèt ou fè anpil kòb sou trading pa neglije abòne avèk chanèl sa ou pral konnen anpil bagay paske m gen anpil videyo ki pral vini e m gen wobo mwen pral pataje avè nou kòman nou kapab trade dirèkteman san nou pa bezwen nan pase mizè wobo a pral fè tout bagay pou nou trè rapid. Enstale w la, pa pèdi anyen. Bay videyo sa yon like si w te renmen li, epi pataje l avèk yon fanmi, zanmi ke w konnen ki gen menm pwoblèm nan ansanm avè w, ki te gen menm dout yo ansanm avè w, ke kounya ou ta renmen li rezoud li. San m pa fè anpil pale anpil, m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDT. Day.